Jodi a se 6 jiyè 2022, la nou Ladig, ann di nou lan entèval oubyen nou kote y ap fè pon ki ap relye rivyè Grandans lan pou moun travèse ant Ladig e Jebo. Kote nou ye a la, nou semèn pase a mwen te fè yon videyo, mwen te live Facebook pou m te montre nou travay ki t ap fèt yo. Jodi a mwen vin gade, nou wè travay la ki sanse fini la, baz pye pon an ki sanse fini. Gen 3 baz pou pye pon an. Sa vle di, men premye baz lan, premye baz lan ke n ap gade a la, m ap fè yon ti zoom sou li paske m pa vle mache twòp la. Premye baz lan, se li menm, sa a fini depi kèk tan. Kounye a, nou lan dezyèm baz pye pon, oubyen twazyèm baz pye pon, paske se sa n te wè t ap fèt lòt jou an. Enben, se li menm ki sanse fini la. Sa vle di baz pou pye pon an, enben, li sanse fini. Kounye a, se asanblaj yo ki pral fèt. Men selon yon sous ke nou ka fè kredi, enben, ki di nou disi mwa jiyè, disi fen jiyè, ta sipoze fini avèk kesyon asanblaj la. E se travo piblik k ap gen pou l fè asanblaj la, avèk toujou menm fim sa ki se Ecomar. La, n ap gade, sa se yon baz pou pye pon an. Nou wè baz sa, se yon lòt baz pou pye pon an. Se li menm ki sanse fini tou. E pa gen teknisyen nou wè k ap travay la sou baz sa yo ankò. E sa, se li menm ke yo t ap fè la. N ap gade byen, se li ki fin fèt la. Se baz pou pye pon ki ap relye rivyè Grandans lan k ap travèse ant Ladig e Jebo, zòn Vètiko a. E bòn nouvèl lan, moun yo ap tann pon an fini. Bòn nouvèl moun yo ap tann nan, se tann pon an fini pou yo ka travèse. Èske y ap travèse pou mwa jiyè a? Mwen pa konnen. Èske y ap travèse tou pou mwa dout lan? Mwen poko konnen. Men sof ke nou wè travay yo ap fèt. Sa vle di yo pa t nan nivo sa a. Kounye a, ann di 3 baz pou pye pon yo deja fèt. M pa yon teknisyen nan domèn nan pou m konnen èske li byen fèt ou pa, oubyen èske li fini nèt. Men sa n ap gade avèk je nou yo la pou sa, nou sanse wè pa gen ankenn lòt bagay ankò. Selon sa yo di nou an, se asanblaj ki pou fèt pou pèmèt ke nou gen pon an pou gen travèse ki fèt sou rivyè Grandans. Nou konnen rivyè Grandans lan, depi li an kri oubyen depi li desann, se vrèman pwoblèm pou moun ki ap travèse pou vini nan Grandans oubyen k ap soti nan Grandans pou ale nan sid oubyen nan lwès. Se sa kòm veritab pwoblèm, men fòk nou di nou kòmanse wè y ap mete materyo ki pou fè asanblaj pou pye pon an. Nou kòmanse wè y ap mete, nou wè youn la, e sa se materyo ki pral fè asanblaj pon an ke nou wè la sou teren an, kote nou ye a. Bon, n ap pral tann pou nou wè vrèman e kòman asanblaj la pral fèt. E chak fwa ki gen yon update sou travay sa, chak fwa gen yon update sou travay la, enben n ap toujou enfòme w, nou p ap pran tan pou nou enfòme w de sa k ap pase o nivo de travay sa sou pon Grandans. Nou konnen se yon travay ke nou gen a kè, nou fè plizyè videyo, plizyè repòtaj pou nou montre w ki evolisyon k ap fèt, e pou fanatik Anderson Duverger ki sou Facebook e sou YouTube ka gade, enben se sa ki genyen kòm enfòmasyon, kòm yon update pou pon an. Nou wè yon machin ONG ki ap travèse la, ki ap travèse rivyè a, enben se sitiyasyon sa depi apre 14 dawout 2021, 14 dawout 2022 k ap vini la ap fè 1 an depi se konsa travèse a li menm li ap fèt o nivo de depatman Grandans, sitou rivyè Grandans. Nou gade materyo ki nan zòn kote yo mete yo la pou vin fè asanblaj yo. N ap gade ansanm de materyo ki lòt bò a. E kounye a nou pral wè vrèman materyo sa yo menm ki pral vini la pou mete sou pon an pou relye pon an pou pèmèt ke vrèman gen pasaj ki rive fèt pou moun Grandans. Se sa ki gen kòm enfòmasyon, se sa ki gen kòm update. N ap di baz pou pye pon an, enben li menm li sanse fini, e selon sa nou wè yo, e selon sa moun ki se teknisyen ki travay la, enben fè n konnen tou, baz lan sanse fini, kounye a se pati asanblaj yo ki ap fèt pou vrèman ka gen travèse sou pon Grandans lan, e nou konnen ki an konstriksyon.